Premye janvye 1804, premye janvye 2025, 221 lane depi bout tè papa Desalin nan pran endepandans li. Malerezman, Ayisyen pase 221 lane sa yo ap gaspiye 5 sans Bondye ba yo a nan detwi youn lòt, nan kraze Ayiti, pandan y ap mete sou do lòt moun move zak apatrid sa yo. Pa egzanp, jan y ap eseye fè sou do malere ak malerèz nan katye popilè yo ak sou do Viv Ansanm, ki poko menm gen bon 3 zan nan 221 lane otodestriksyon endepandans lan. 2024 lan fini. Li fèmen yon sik 10 zan dominasyon manti. 2025 lan rive. Li ouvri pòt laverite. Ayisyen, ann koumanse itilize 5 sans nou yo pou n chache laverite. Blayi laverite kote l kache. Laprès, jounalis, dwazimen, òganizasyon fanm, oligak kowonpi ak politisyen kriminèl te kache e eseye detwi tout verite. Yo te fèmen lapawòl ak tout pitit pèp la ki pa t dakò fè tchoul yo. Apati jodi premye janvye 2025 lan, ann gade tèt nou, ann gade nan antouraj nou, ann poze tèt nou dabò 2 kesyon sa yo. 1, Poukisa nou rive nan eta nou ye jodi a? 2, Kisa ki lakoz Ayiti nan sitiyasyon sa li ye jodi a? Se 2 kesyon sa yo, chak Ayisyen dwe poze tèt yo dabò. Se repons ak 2 kesyon sa yo, chak Ayisyen dwe chèche jwenn dabò, nan tèt frèt ak nan respè youn pou lòt. Pèsonn pa gen pou fè pèsonn leson. Nou chak koupab. Nou tout koupab. Sof zansèt nou yo ki pa koupab. Se yo ki te sakrifye yo 1803, 1804 pou kite kokenn eritaj sa a n ap pilonnen ak detwi a pandan 221 lane. Kidonk, premye etap solisyon an se pran tan nan tèt frèt poze 2 kesyon sa yo nan chita pale. Chita tande. Yon dyalòg san fòs kote, san fè manti. Pa gen wout pa bwa. Destinasyon Ayiti se rive nan kalfou laverite ki se kalfou solisyon ak liberasyon. Se pou sa, nou menm nan Viv Ansanm, jodi premye janvye 2025 lan, nan okazyon 221 lane endepandans peyi Dayiti, nou deside envesti plis toujou enèji batay nan ede konstwi wout laverite a epi envite chak Ayisyen, tout Ayisyen, san distenksyon, pran wout laverite a ki se sèl chimen solisyon ak liberasyon peyi Dayiti. Jodi premye janvye 2025 lan, nan okazyon 221 lane endepandans peyi Dayiti, Viv Ansanm vin di nou 3 gwo bout verite, paske pa gen tan ankò pou gaspiye. Rèy manti a fini ak lane 2024 la. Pòt verite an louvri ak lane 2025 lan. Pòt sa a ap laj e long anpil. Fòk nou pa bliye nan peyi Dayiti, se manti sèlman ki t ap bay ladan l pandan sitou 10 dènye lane ki pase la yo, kote laprès ak jounalis kowonpi mare sosis yo ak oligak kowonpi, plis politisyen kriminèl malfektè inite Lavalas yo te monte yon laboratwa manti pou sal non moun konsekan, sal imaj moun konpetan. Yo itilize teren politik la, laprès, lapolis, lajistis, òganizasyon fanm, òganizasyon dwa moun kòm chwal batay yo. E yo twonpe vijilans kominote entènasyonal la pou eseye detwi pèsonalite moun ki fè anpil sakrifis pandan anpil lane pou konstwi tèt yo. Menm kèk moun serye ki tante kontribiye pou chanje Leta pa t epanye. Kanta pou Prezidan Jovenel Moïse, se pa pale. Istwa yo la. Achiv medya tradisyonèl yo la. Achiv rezo sosyo yo la. Kolòn mafya gang ak vès yo, Inite Verite Lavalas yo, pa ezite, aprè yo fin kreye peyi lòk, sal imaj prezidan an, rantre anndan lakay li ak mèsenè kolonbyen, bat li, souflete l ak asasinen l. Aprè sa, yo kreye tout kalte divèsyon ak kreye tout kalte manti pou kreye konfizyon. Nan peye laprès, site non moun, tout plim, tout plimaj, melanje yo nan lanmò prezidan an, epi manipile dcpj ki tounen yon boutik politik pou te mete non moun onèt nan rapò sa a. Tout sa yo se te kont maltaye kriminèl ki sou pouvwa la yo pou anpeche yo mare vrè koupab yo epi pou prezidan Jovenel Moïse pa janm jwenn jistis ak tout fanmi li. Depi lè sa a, kisa nou remake? Inite Verite Lavalas kidnape pouvwa a ak yon tranzisyon blòf pou fè lajan sou do pèp la, touye militan politik, ranfòse koripsyon an, chache vann ti rès richès peyi an ak chèche kenbe pouvwa a pou yo ka gen iminite pou kontinye fè enpinite ak pa ale devan lajistis. Viv Ansanm vin di w ke batay kont kriminèl malfektè Inite Verite Lavalas yo pa fini. Nou mize nan wout, men n ap pote bon nouvèl. Annatandan faz final la ki pa lwen ditou, men 3 verite nou dwe konnen. Premye verite, Viv Ansanm prezante eskiz li piblik li bay tout moun ann Ayiti oubyen nan dyaspora ki ta santi yo viktim nan yon sans oubyen nan yon lòt de batay pou delivre Ayiti a. Nou se moun, menm jan ak tout moun. Nou gen fòs nou, nou gen feblès nou. N ap kontinye amelyore ak ranfòse batay nou, tankou lòt la te di l, sof enbesil ak moun fou ki pa chanje. Dezyèm verite, Viv Ansanm envite chak Ayisyen pran konsyans ke asasen Prezidan Jovenel Moïse yo bay yon koudeta e pran pouvwa. Kidonk, Inite Verite Lavalas ap koupe rache, dechèpiye, touye militan konsekan, kontinye moutre jenn fanm ak jenn gason ke avni yo se nan fè abolotcho. Ayisyen, poze tèt nou kesyon sa a. Kiyès jodi a ki anfas kriminèl ki sou pouvwa yo? Kote lidè pati politik yo? Kote sosyete sivil la? Kote laprès? Kote entèlektyèl yo? Kote atis yo? Kote sendikalis yo? Èske yo tout nan makonnen ak kriminèl Jovenel Moïse yo? Èske yo tout gaye nan chache moso gato k ap separe? Jiska jodi premye janvye 2025 lan, li klè kou dlo kòk ke se yon sèl sektè ki anfas pouvwa kriminèl la, se Viv Ansanm. Kiyès ki ka demanti nou? Viv Ansanm se sèl fòs rezistans moman an, espwa delivrans peyi a. Se Viv Ansanm. Nou konnen majorite moun pa ka pale, yo pè pou manti pa fèt sou yo, pou yo pa mete move etikèt sou do yo. Viv Ansanm konprann sa e li dekouvri ke li se sèl espwa majorite nasyonal la. Menm gwo entèlektyèl yo, gwo mèt avoka yo, gwo pwofesè lalwa yo, ki te konn toujou ap di depi gen pouvwa, depi gen pouvwa, pa gen kontrepouvwa, se malè pandye kote yo. Alò sa ki gen la, ki sa l ye? Kriminèl yo di yo se egzekitif. Kote kontrepouvwa a? Kote palman an? Kote pouvwa jidisyè a? Se pou sa, yo fè sa yo vle ak sa yo pi pito. CPT brakè bnc yo asasinen militan, yo piye, yo plonje nan enpinite nèt alkole. Yo sou tèt tout enstitisyon ak tout moun. Ak ki lejitimite? Ak ki legalite? Kouman sistèm ki la a rele, souple? Verite a klè. Tout moun aba boukèt. Tout moun pè pale pou yo pa asasinen yo. Verite a klè, sèl espwa Ayiti se Viv Ansanm, sèl fòs rezistans tout peyi a. Twazyèm verite, strateji kriminèl yo sou pouvwa a se separe pòs, trennen kou kabrit yon bann ti militan grangou, ransone enstitisyon Leta, ranmase ti rès peyi a, kouvri tèt yo ak fo dra iminite pou ranfòse enpinite a. Jiskaske yo vire do yo e kite malere ak malerèz nan plis mizè. Èske nou wè moun sa yo kapab fè eleksyon? Ki bò? Ki kote? Ki lè? Ak kisa? Se iminite ak richès yo vin chèche nan pouvwa a. Men 2 gwo prèv ki fè Viv Ansanm vin wè klè toujou. 1, Lè l wè kriminèl Nenel Cassy ki plen dosye nan dcpj, ki fin kraze palman ak peyi a, ki sou sanksyon entènasyonal kòm delenkan, kapab rive nan mete minis ak chèf kabinè, minis jistis ak sekirite piblik elatriye. Dezyèm verite, lè nou wè kriminèl Youri Chevry fin fòme Fantom 509, melanje li ak SPNH pou kraze ak boule tout sa ki te sou Channmas pandan kanaval, kraze plizyè komisarya ak libere prizonye, sal imaj prezidan Jovenel, konplote ak Inite Verite Lavalas jiskaske asasinen prezidan an anndan lakay li. Jodi a, CPT brakè kriminèl yo sòti monitè pou li e retounen li kòm majistra kapital peyi a, Pòtoprens, nan figi tout moun. Rezon sa yo sifizan pou pèp la louvri zye li pi gran, pou sosyete a sispann pè. E se sa k fè Viv Ansanm deside pase avan dènye vitès batay la ak deklarasyon angajman jodi premye janvye 2025 lan. Libète, egalite, fratènite. Repiblik Dayiti. Pòtoprens premye janvye 2025. Baze sou tout sa k sot di la yo, Viv Ansanm deside. 1, Rejte tout tèks akò politik ki te siyen anndan peyi an depi jiyè 2021 a jodi an, premye janvye 2025 lan, kèlkeswa non li e kiyès ki te dèyè yo. N ap pran tout mezi kont tout moun nan kèlkeswa sektè ki pèsiste nan opinyon piblik la ak zafè akò sa. Fòk koze akò sa fini. Viv Ansanm raple tout abolotcho ak konwonpi yo ke peyi Dayiti gen konstitisyon ladan l. 3, Viv Ansanm retabli konstitisyon 1987 la sou tout teritwa peyi Dayiti. 4, Viv Ansanm transfòme tèt li apati jodi premye janvye 2025 lan an pati politik, menm jan ak kriminèl Nenel Cassy pran daso ministè lajistis pou l kreye pati politik li ke li rele Pati Politik Lavi. 5, Nouvo slogan peyi an, Si gen pou youn, ap gen pou tout. Si pa gen pou youn, p ap gen pou pèsonn. 6, Viv Ansanm mande tout 9 manm jij Kou Kasasyon yo prepare yo pou yo mete lòd nan peyi a epi retabli 3 pouvwa yo nan retabli 3 pouvwa yo jan konstitisyon 1987 la mande sa. Fèt nan Pòtoprens, premye janvye 2025, Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl Fòs Rezistans an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. 2025, Viv Ansanm 2025 fwa pi soude, pi ini. Mèsi anpil.